Jodi a, gon pwoblèm ki rive. Li menm antre anndan legliz. Ah, wè, nan moman la, nan moman la, depi kòb la pa respekte mèt la, m pap ka fè l. M pap ka fè l. Ah, ben ok, lè w prè, lè w prè, lè w prè wa rele m, dakò? Lè w prè wa rele m, lè w prè wa rele m. Non, non, li pap ka pase, li pap ka pase. Apa kou n ap monte nan 10 000. Jan m di w la e konsa li, 14 000 e 14 000. 14 000 e 14 000. Non cheri, non, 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 li pap ka pase, li pap ka pase. Non, li pap ka pase, li pap ka pase. Non, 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 non. Ah, antouka, lè w prè wa rele m, lè w prè wa rele m, dakò? Lè w prè wa rele m. Ah, m gentan pale avè w deja, lè w prè wa rele m. M ap bay fon bagay menn, bagay, kenbe sa nan men w kolòn. Kòman bagay yo ye menm? A wè la frè. E te m kanpe la. Ki bò? Anlè a la? Wi. Sa k pase? Epi gon yon dam ap sot nan yon kafe. Mwen la, mezanmi, li fin awoyo mwen. Sa w di m la? Mezanmi. Mwen, li fè de medam fou. Mezanmi, m pa pale fò. Epi tou, m fin fè koup la. Sa w di ou kouri wi? M ta rete. Hey! Kiyès? An bon moun yo sezi yo genlè wi. Moun sa yo men. Yo sezi e mès, yo wè nèg yo rele yo sezi a, fè moun fou sèlman li fè nan vil la. Bon se pa pastè Brunel k ap sove enpe moun nan zòn nan la. Mesye, nèg sa yo tèlman malfektè menn. W ap mouri. Si n pa kite zòn, fò n kite zòn nan wi. Fò n ale monchè, paske moun sa yo ap manje nou kanmenm. Oh! Nou pa menm gon ti poul nan deyò menm ki kanpe pou nou non. Pou nou ka vann non si nou malad, epi tou moun nan santi pou l fè. Antouka papa, nèg yo konn pase la wi frè m. Ann kite la, ann avanse pi pre, ann avanse, ann avanse pi wo papa. Ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale kolòn. Bon, bon aksyon k pase. Dam nan rete la fè. Sa di m la? Sa di m la? Pase la, pase dwat. Non, mwen menm, m ap fè isi, paske la m te kwaze a dam nan. La, ah, e radòt, mwen m ap fè la mwen menm. Anben n a kwaze pita menm. Anben kenbe sa non menm. Pita menm. Wè, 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 wè. M ta renmen misye kwaze a dam nan. Ban m fon ti kou misye. Bon, mwen m pa konn kòman, men nenpòt sa nou jwenn men, n ap jere sa. Kako bè sa, m prale men. Oh, ye? Ah. Kyèt men, gad yon fòs kafou a men. Kyèt, misye gen nèg sou li wi. Oh, a monchè sa n ap fè, n ap rive sou li, oh. Mezanmi, oh. Kyèt men. Oh, se fò men. Yo men. Yo men, sa w ap fè nan kafou a la men? Kyèt men, ou frape m atè men. Sa w ap fè nan kafou a la men? Kyèt men, misye gen yon maji l ap fè la mesye, gade yon tenten mesye. Oh, gade yon aksyon mesye. Eh, sa w ap fè la men? Yo men, kontwole tèt ou men. Oh, kyèt men. Mesye, oh, chak lè misye met bout tè la anlè, frape n atè men. Yo men, sa w ap fè la men? Jere may ou men. Se menm nou menm lan men. Oh, se menm nou menm lan men. Oh, sa w ap fè la men? Oh, gad yon aksyon mesye. Sa w ap fè men? Yo men, ann met tèt ansanm men. Kyèt men. Kyèt men. Yo men, jere may ou non men. Sa, kyèt fòs misye a genlè fò men. Yo. Kyèt men. Non men. Kyèt. Mwen nou gen pwoblèm wi. Anpil, anpil. Nou gen anpil pwoblèm. Anpil. Wi, nou gen pwoblèm. Mwen gwoup pastè k ap domine nou. Oh! Ou konn bagay yo vre. Wi, nou gen pwoblèm. Oh! Nou gen anpil pwoblèm. Kabo, kòman bòkò a rele? Nou gen pwoblèm. Oh! Kapo gen pale. E vre? Mesye. Nou gen pwoblèm. Nou gen anpil pwoblèm. Nou gen anpil pwoblèm. Pastè k ap domine nou. Oh. E fòs nou bezwen. Fòs nou bezwen. Fòs nou bezwen. N ap jwe. N ap jwe. N ap jwe. Mwen menm, wè kò m kwaze avè w, m konnen w gen fòs. M konnen w gen fòs. M konnen w gen fòs. Ou konn kisa m vle? M vle pou ta mete tèt ansanm avè nou. Pou nou ka al ka Nou pa gen pwoblèm, pitit gason. Nou pa gen pwoblèm. Nou pral ka bòkò a. Nou pral ka bòkò a pou nou ka manje pastè. Chanje pou nou al ka bòkò a. Wi. Enben. M ap tann nou, pitit. Enben, ki bò n ap fè kwazman an? Èske se nan menm kafou a oubyen m pa konnen? Lakay mwen, lakay mwen pou nou vini. Enben ok. Enben ki bò ou rete menm? Mwen dèyè a la. Ki bò dèyè? An bò kay doktè a pa lòt bò a? Wi, wi, e la m rete. Enben ok. Pa gen pwoblèm. M ap vin tann ou lòt bò a bò tiwa bò. Epi pa rete non, m ap tann nou. Ye, a kilè? Kounye la m ap tann nou. Enben ok, m pral chanje. M pral chanje. Ann ale, ann ale. Nou ale. Ok, ok, ok. Nou ale. Sa di malfektè yo sezi afè nèg lan kite zòn, pa janm wè nèg lan kite zòn nan mesye oh se gen yon jan di Leyogàn, Leyogàn li vann ou li pa baw papye mezanmi oh ebyen bon ma chache met sou mwen. Se sa men m ale, mwen chache met sou mwen la. Papa Bondye, kounye la nou pran lari a la, kounye a nou pral preche levanjil la. N ap mande w kounye la pou w ranpli nou avèk onksyon w, avèk pisans ou, o non de Jezi. Kounye la, Papa. Onksyon diven an desann sou nou. Onksyon diven an desann sou nou. Pa pouvwa Sentespri a desann sou nou. Pa pouvwa Sentespri a desann sou nou. Desann, desann. Hey! Amen, alelouya. Hey! Hey! M santi lavwa de Dye ap kominike m, kafou sa. Hey! Men, kafou sa, amen, atansyon, atansyon, amen. Kafou sa, m santi ke gen anpil bagay ki fèt la. N ap mande kounye la, tout espri ki pa de nati, espri ki pa vyen de Dye, kounye la, n ap mande kounye la ke yo deplase o non de Jezi. Ke kounye la, ke yon mirak opere kounye la. M santi gon fòs la, alelouya, amen. Amen, m santi gon fòs la, m santi gon fòs la. E malfektè yo sezi la. Amen, atansyon. Kounye la, nou rekòmande ke tout maji gate, ke tout sa yo te fè, o non de Jezi, ke kounye la yo retounen kote yo te sòti. Kounye a nou menm nou pa nan jwe avèk malfektè. Kote bagay la sòti a, nou retounen la o non de Jezi. Ke kounye la, w al fè dega kote w te sòti a. Dega o non de Jezi, ke nou deklare kounye la. Dife nan kan ènmi an. Dife, dife o non de Jezi. Onksyon diven an desann.